Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidi Official la. Teknoloji medikal la ap ogmante de fason ekspotansyèl. Jounen jodi a, medsen yo ka transplante kèk ògàn e geri plizyè maladi. Men èske nou konnen ke l egziste kèk esepsyon medikal ki etone menm pi gran ekspè nan mond lan? Gen kèk timoun ki ne avèk defo etranj e tout moun ap mande kòman sa fè posib. Paske wi, gen kèk ka ki egziste vrèman enkwayab, pa egzanp si m di w yon ti gason ki gen yon janm jeyan oubyen yon timoun sirèn. Se si ke w ap etone. E ankò ou poko wè anyen paske tout sa nou pral dekouvri nan videyo sa bèl e byen reyèl. Avan nou kòmanse, m ap mande w abòne ak chanèl la si w potko fè sa, bay videyo a yon like si w apresye ide a, e pataje videyo sa sou tout rezo yo. Enstale nou byen pou n al dekouvri 10 timoun ki ne avèk yon fizik etonan sa yo ansanm avè m. Le garçon tortue. Ti gason sa petèt kòm tout lòt timoun ki nan laj li an, men l ap devlope ak yon maladi ra, yon maladi ki vrèman ra avrèdi. Yo rele l tou le garçon tortue e li se orijinè peyi Kolonbi. L ap soufri ak yon maladi ki vrèman ra e ki inabityèl. Li pase plizyè ane nan lavi l avèk yon gwo plak grès nan do l ki sanble ak karapas yon tòti, sa ki fè yo vin ba l non gason tòti. Men sa pa anpeche l jwe avèk lòt timoun ki nan menm laj avè l. An 2011, li te resevwa yon èd finansyè bò kote peyi Wayòm Ini. Medsen yo te dyanostike eta l la kòm eta de yon maladi konjenital ra ki rele naevus melanocytaire CMN. Gras ak yon chirijyen plastisyen britanik ki rele Nelbert Todd, li te opere gratitman e nan menm okazyon an, li te tou gen yon dezyèm chans pou l viv menm jan ak yon anfan òdinè. Selon doktè a, mas de grès sa ki te nan do li a gen menm pwa ak yon sak pòmdetè. Main de géant. Ti gason sa w ap gade la se petèt ka ki pi etranj pami tout timoun yo. Mohamed Kalim se yon ti gason ki gen sèlman 8 an ki gen yon kondisyon kòporal ki vrèman etranj. L ap viv ak paran l yo nan yon ti vilaj nan peyi End e yo rekonèt li sou non sa ki se Le garçon aux mains géants. Yo te dekouvri l sou rezo sosyo yo nan ane 2015 gras ak yon videyo. Donk l ap soufri ak yon maladi ra ki fè men l yo gen yon gwosè ki vrèman etranj. Ekspè mediko yo te vrèman sipri pa eta ti gason an e jiska jounen jodi a, yo toujou ap chèche yon remèd pou li. Men l yo mezire 33 kilomèt de longè e yo chak peze 8 kilogram. Jambes de géant. Ti gason sa w ap gade la rele Vincent e se yon lòt ka ankò kote yo ba l yon sinon le garçon aux jambes géants. Ti gason sa ki te gen sèlman 13 an te soufri de yon maladi ki te rele elephantiatisme ki te lakoz janm li yo ap grandi chak jou. Donk lè l te gen 13 an, janm li yo te tèlman gwo, vin fè yo te gentan menm pwograme yon operasyon pou li. Malerezman, maladi a te vin anpire e medsen yo te menm krent ke li te soufri defasitèn kwasant ki se yon maladi k ap manje vyann kò l. Malerezman, Vincent ta pral mouri a 13 an akoz de yon ensifizant kadyak. Tache de naissance. Majorite moun gen bagay sa ki se tach de nesans lan. Men ou menm kisa ou t ap fè si w ta gen tach sa ki kouvri matye nan vizaj ou? Jèn ti gason sa gen 8 an, l ap viv nan yon pwovens chinwaz ki rele Jilin, gen yon gwo tach de nesans nan vizaj li. Medsen yo te vrèman etone lè yo te dekouvri tach de nesans pwali sa ki te kouvri mwatye nan vizaj ti gason sa depi lè l fèt. Anfèt, tach sa jan w ap gade l la, li pa t sispann grandi sou vizaj ti gason an, nan yon pwen kote menm paran l yo te kòmanse enkyè. Erezman, ti gason an te vin sibi yon operasyon chirijikal gratitman de medsen k ap travay nan lopital Jelin Milye ki twouve l an Chin. Donk medsen yo te efase yon bòn pati de tach li an. Le nez rose. Tifi sa jan w ap gade l la, li gen yon nen ki sanble egzakteman ak nen yon klon. Donk paran l yo ta pral remake bagay sa nan vizaj Tony Lord se te lè l te gen 4 semèn ki se yon tach ki vrèman etranj. Se yon bagay ki parèt petèt amizan paske nen li sanble ak nen yon klon ki se yon karakteristik ki ta pral fè l vin pi bèl toujou. Men paran yo te enkyè dèske medsen yo te kwè ke tach sa ka devlope anndan nen l tou ki ka lakoz dè sènyeman ki ka lakoz li mouri. Donk medsen yo ta pral pratike yon chiriji ki te dire 3 zèdtan sou Tony ki fè nen woz li an vin yon ansyèn istwa kounya. Garçon papillon. Ti gason sa rele Jonathan e yo ba l yon ti sinon Papiyon. Ebyen ti gason sa se yon vrè egzanp de lespri imen. Depi lè Jonathan fèt, li t ap soufri ak yon maladi enkirab de twoub jenetik ki rele epidèmoliz, donk sa vle di ke se nan doulè l ap viv depi egzistans li nan yon pwen eta l lan te konsidere kòm yonn nan eta ki pi doulourez sou tout planèt la. Tout rezon an se paske po frajil li a kontinye tout tan ap gonfle epi chire pou kont li. Donk sa k ap fè w sezi a, se paske malgre tout doulè sa yo, sa pa anpeche li enspire anpil medsen epi li fè tout lòt pasyan yo sezi avèk atitid pozitiv li a. Jonathan se yon timoun ki pase tout adolesans li ant lopital ak lakay li sèlman. Li te sibi kèk operasyon epi li t ap swiv trètman pou l te kapab amelyore kalite vi l. Men malerezman, li ta pral pèdi lavi l nan ane 2018 malgre tout moun te santi eta li te amelyore. Gason o mask. Pami tout timoun ki atenn yon malfòmasyon konjenital, pa gen youn ki pi etranj ke ti gason sa. Li rele Yong Kong, li fèt Wuhan, menm kote pandemi kowona a te kòmanse a. Li fèt ak yon defòmasyon nan vizaj li ki fè l gen aparans yon moun ki pote yon mask opera. Anomali konjenital ra sa ta pral fè anpil moun vin kote l te ye a jis pou yo ka gade l. Gen nan moun sa yo ki fè don avè l yon fason pou l ka jwenn yon solisyon ak defòmasyon sa. Donk malerezman, don sa yo te fèt anven paske defo nan vizaj li a te fè l gen 2 twou bò bouch li ki te rive jis nan zòrèy li. E lè medsen yo egzamine l pandan yo fè yon skanè pou li, ebyen yo te vin konstate ke pifò nan tisi li yo andomaje epi yo kase tou. Ebyen bagay sa te lakoz ke zo machwa siperyè li yo deplase. La petite sirène. Si tout fwa ou te panse ke sirèn yo pa egziste, ebyen se si ke ou poko janm tande pale de Milagros Irán. Tifi sa ki sòti nan peyi Pewou te fèt ak yon maladi ra ki rele sirenomelia ke yo konnen tou sou non sendwom de la sirèn. De janm Milagros yo kole ansanm epi chevi li yo anpeche l mache, o pwen ke pou l deplase, l oblije gen yon moun ki pou pote l tout kote l prale. Erezman pou Milagros, li te sibi plizyè entèvansyon chirijikal e jan w kapab wè a, li mache san okenn pwoblèm. Sa w dwe konnen de sendwom de la sirèn nan sè ke se yon twoub konjenital ra ki pwovoke defòmasyon kolòn vètebral enferyè la ak manb enferyè yo tou. Donk se sèlman yon moun sou 100 000 ki soufri maladi sa. Maladi sa afekte lòt ògàn nan kò tou tankou ren ou yo pa egzanp. Men malerezman, a laj de 15 an, Milagros te arive mouri akoz de domaj ke maladi a te koze nan ren li yo. La plus poilue. Tifi ki gen plis pwal sou kò l nan mond lan se yon Taylandèz ki rele Supatra. Li soufri de yon anomali konjenital ki rele ipètrikoz ki antrene yon devlopman entans de cheve li yo. Maladi sa se yon maladi ki afekte plizyè moun nan mond lan ki koze pa yon kwomozom defektye. Yo rele maladi sa tou sendwom de lougarou. Supatra gen yon cheve ki trè epè ki pouse sou tout tèt li, vizaj li, kou li, bra li ak janm li yo. Paran li yo te eseye tretman o lazè men se te san solisyon. Donk plis Supatra ap grandi se plis cheve li yo ap plis tou. Jounen jodi a Supatra jwenn yon mwayen pou l jere cheve l yo, l ap viv yon vi ki nòmal e li menm gen mennaj tou. Encore une sirène. Ti pitit sa rele Silo Pepin e li soufri tou de sendwom de la sirèn nan oubyen sirenomelia. Silo te fèt nan ane 1999 avèk yon maladi kote ke timoun ki fè jan de maladi sa yo pa janm viv anpil tan vrèman. Janm li yo kole ansanm pa pi gran pwoblèm li paske Silo te manke plizyè lòt ògàn, tankou yon vesi iterin ak gwo entesten. Li pa t gen tou kavite vajinal oubyen sa nou rele rektoum lan, donk sa vle di ke li pa t gen pyès òganis ki te ka pèmèt li evakye dechè ki nan kò li yo. Ebyen, Silo te arive viv jiska 10 an avan l te mouri. Se la m deside mete fen nan video sa, si w te renmen l pa bliye like li e si w poko abòne map ankouraje w fè sa kounya pou w pa rate okenn nan nouvèl video ke map poste espesyalman pou ou. Pataje video sa yon fason pou l ka rive jwenn plis moun. Babay tout moun, nap tande vwa m ankò nan yon lòt video.